Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Donk, se yon gran plezi pou m antre lakay nou jodi an, pou m pote videyo sa pou nou jodi an, kote ke nou pral pale de yon bagay ki vrèman enpòtan, yon bagay ki vrèman esansyèl, ki ap itil nou nan vi nou anpil. Jodi an, nan kad videyo sa, nou ap pale kòman w kapab fè mennaj ou kite fè jalouzi. Donk, se tèm sa jodi an, n ap gen pou n debat ansanm. Jan nou di l lan, se kòman ou kapab fè mennaj ou kite fè jalouzi. Ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne a chanèl YouTube lan, donk se fè sa kounye la, donk se abòne avèk chanèl YouTube lan, epi pou ke ou kapab gen chans ou jwenn pwochen videyo nou ap gen pou ke nou mete sou chanèl YouTube sa. E anplis, kòmante videyo nou, donk pou kapab poze nou de kesyon, bagay petèt ou ka pa dakò nan sa nou va di an, oubyen lòt sijesyon w ap gen pou pote, ou kapab poze kesyon an, nou menm n ap prè pou ke nou ede w. E anplis tou, si pou ke nou fè lòt videyo pou ke nou esplike w plis bagay, n ap genyen pou ke nou fè sa, nou la pou ke nou desèvi w, pou ke nou travay pou ou. Jan ke mwen di l lan, jodi an nan videyo sa, nou ap pale ansanm e moutre w kòman ou kapab fè mennaj ou kite fè jalouzi. Avan tou, nou ap esplike w kisa ki jalouzi an, donk, e kisa, e n ap defini kisa ki jalouzi an. Jalouzi an se yon santiman de sansibilite ki manifeste lakay yon moun, ebyen santiman sa ki akonpanye de sa yo rele egoyis lan. Nou di w, jalouzi an se sa yo rele yon santiman de sansibilite ki manifeste lakay yon moun, ebyen ki akonpanye de sa yo rele egoyis. Ebyen, moun sa ki gen santiman de sansibilite a, se fason l sansib pou moun nan, fason l renmen moun nan. Donk, ebyen, sa pouse ke li vrèman egoyis, donk li ta renmen moun sa pou li menm sèl, oubyen kèlkelanswa, ebyen sa eksite moun nan fè jalouzi pou mennaj li, pou yon zanmi, oubyen pou paran l, eksetera. Jalouzi an pa rete nan sèlman mennaj li, nan lòt kad toujou. Donk, n ap avanse pou ke nou di w tout moun jalou. Kèlkelanswa moun nan, li jalou. Nan sa m di w lan? Donk, gen moun ki p ap dakò a sa m di an, men m ap moutre nou. Gen moun k ap di yo menm, donk, yo pa jalou, eksetera, kèlkelanswa bagay ki ap pase a, yo pa jalou. Se pa vre. Si ke ou renmen avèk yon moun, ou renmen moun nan sensèman, donk se nòmal ou pa ta renmen moun sa e frekante lòt moun, ou pa ta renmen gen yon seri de choz ou pa ta renmen rive. Donk se sa k eksite w fè jalouzi an. Donk si ke ou renmen moun nan, ou pa ta renmen moun sa e lòt moun frekante l pou l nan e lòt e patenè, donk sa eksite ou fè jalouzi pou moun nan. Menm jan yon moun gen manman l, li gen papa l, li gen frè l, sè l, donk pa rapò avèk sansib li sansib pou moun nan, donk li pa ta renmen moun sa tonbe nan nenpòt bagay, sa eksite moun sa fè jalouzi pou li. Depi ou sansib pou moun nan, ou ka renmen yon moun, ou pa sansib pou li. Ou wè sa m di w lan? Ou ka jis renmen moun nan, ou apresye l, donk ou pa donk sansib pou li, e ebyen sa fè ke ou pa fè jalouzi pou moun nan. Men depi gen sa yo rele sansiblite a, donk ou, m te kapab di sansiblite a epi ou vin akonpanye de santiman egoyis lan, donk sa fè ke ou ap manifeste sa yo rele jalouzi an. Ebyen, pou rezon sa, nou ap rete dirèkteman sou sa yo rele e pou kesyon mennaj. Donk, kòman ou kapab evite moun nan fè jalouzi? Se premyèman, se sa pou mete lakay ou, se sa yo rele dyalòg. Donk, yon relasyon pa fonksyone san sa yo rele dyalòg. Nòmalman, se pou w dyaloge avèk moun nan. Pale ansanm avèk moun nan, esplike moun nan. Ebyen, nan kad dyalòg w ap gen pou fè avèk moun sa, ou pral debouche sou yon ansanm de choz. Premyèman, dyalòg sa ou pral fè ansanm avèk moun sa, ou pral esplike moun nan konpòteman w, men kijan ou konpòte w, men kisa ou fè, ou pale moun nan de ansanm aktivite w. Pa egzanp, si w ap sòti, nòmalman ou di mennaj ou w ap sòti, men tèl kote ou prale. Depi w kwè nan moun nan, ou renmen moun nan, donk ou ka esplike moun nan. Youn nan bagay ki pwovoke jalouzi an se sa yo rele mank de kwayans. Lefè ke moun nan pa kwè nan mennaj li, li pa konnen ki tip de moun mennaj li ye reyèlman, sa rann ke l fè jalouzi. Men, pa rapò avèk dyalòg w ap fè avèk mennaj ou, sa pral fè ke li gen sa yo rele yon konfyans nan ou. Li konnen mennaj li tèl tèl bagay, men kijan mennaj li ye. Donk, omwen moun nan p ap fè jalouzi. Nan kontèks lan, lè w fè dyalòg avè moun nan, ou fè dyalòg avè moun nan, ou pale ansanm avèk li, ou esplike l men ki aktivite w, men ki orè ou genyen, men sa w fè de tèl lè a tèl lè. Lè w pral yon kote, ou di moun nan, cheri m ap sòti, men kote m prale, men ak kiyès mwen prale. Gen anpil moun ki di bon, m p ap rann mennaj mwen sèvis sa pou m pral yon kote pou m ap esplike l kote m prale a. Donk, moun nan kòmsi twouve sa dwòl. Non! Si w di moun nan sa, se pa esklav ou esklav li poutèt sa. Men, se yon fason ou mete w pou ke ou kapab viv a moun sa. Wè sa m di w lan? Se yon fason ou mete w pou w kapab viv avè moun nan, lefè ke w esplike moun nan, ou di cheri, men ansanm daktivite m genyen, men pwogramasyon m pandan jounen an, pandan semèn sa, men tèl kote m prale. Sa ap fè moun nan genyen yon sòt de konfyans nan ou, l konnen mennaj li pral tèl kote, men avèk kiyès moun li prale. Donk, sa ap pèmèt moun nan gen sa yo rele konfyans lan, epi tou moun nan ap avanse ofiramezi. E anplis, lè w pale de moun nan, de ansanm aktivite w ap reyalize nan kad dyalòg w ap fè, ou esplike moun nan, ou bay mennaj ou tan ou, ou ba li, ou konsakre tan w pou li, donk ou esplike l yon sètèn choz, sa ap ogmante sa yo rele, donk, konfyans, donk moun nan ap vin plase nan ou, l konnen mennaj li, donk men tèl aktivite l ap fè, li konnen kote mennaj li prale, lè sa, omwen moun nan ap kòmanse ofiramezi, donk pou ke li kapab diminye entansite jalouzi an. Yon ansanm de choz, ansanm de materyèl, espesyalman n ap plase nan kisa yo rele telefòn nan. Ou gen telefòn, ou gen mennaj ou, donk ou renmen mennaj ou, donk sa pa anyen. Ou kapab ba l aksè pou li ap manipile telefòn ou, donk li kapab, kòmsi m te kapab di, gen aksè nan telefòn ou, ou pa gen anyen w ap sere pou li. Donk, sa ap diminye to de jalouzi moun nan ap fè. Ou wè sa m di w lan? Donk, lefè ke moun nan konnen mennaj li, e men tèl bagay, tèl bagay ki ap fèt, donk moun nan ap plase konfyans li nan mennaj li, donk jalouzi an ap diminye. E anplis tou, ou konnen mennaj ou men tèl bagay, li jalouz oubyen li jalou, donk gen de kote ou pa frekante. Ou wè sa m di w lan? Gen kote ou pa frekante, gen kote ou pa ale, rezon se pou kapab ede mennaj ou. Ou wè sa m di w lan? E anplis tou, ou konnen mennaj ou jalou, donk gen bagay ou pa fè, gen tip de moun ou pa frekante. Ou wè sa m di w lan? Se ansanm de bagay sa yo, nou enimere ansanm pwen sa yo pou ou, pou ke ou kapab jere relasyon w. Gen anpil moun ki ka di donk, mwen jis renmen avèk yon moun, m p ap rann li tout sèvis sa pou ke m ap ba l aksè avèk telefòn pòtab mwen, donk se pòtab sa rele, gen anpil moun k ap di sa. Gen moun k ap di donk, si m pral yon kote, kòman pou fè m ap di moun nan, pou m ap esplike moun nan kote m prale. Donk, ou kapab poze ansanm de kesyon sa yo. Men, reyèlman, si w renmen moun nan, ou vle avanse avèk moun nan, ou kapab ede l tou. Lefè ke w ap, m te kapab di, viv avè moun nan konsa, se pa esklav ou esklav moun nan poutèt sa. Se pa priyorite ou bay moun nan kòmsi pou l pran yon seri de, m te kapab di, dwa sou ou. Men de preferans, se viv an komen an, se sa ou ap fè an, se li menm ki enpòtan. Donk, mwen pran ansanm de pwen sa yo. Se rezon pou ke ou kapab ede moun nan. Ofiramezi, donk, ou dyaloge avèk moun nan, ou di moun nan men ansanm aktivite w ap antreprann, men kote ou prale, men ki tip de moun ou ap frekante, ou limite yon seri de moun ou pa frekante yo, ou pa chita bay blag a nenpòt zanmi, ou pa chita bay blag a nenpòt moun yon seri de kote, ebyen, sa ap ede moun nan, donk, avèk to de jalouzi an kapab diminye. Se pou rezon sa, mwen pale nou de ansanm de pwen sa yo, gen anpil lòt bagay toujou, n ap gen pou ke nou fè lòt videyo pou ke nou esplike w plis bagay. Nan sans lan, ki kapab pèmèt to de jalouzi an diminye ofiramezi lakay moun sa. Paske, lefè ke ou chwazi frekante yon moun, Pa egzanp, ou bezwen moun sa kòm pou madanm ou, ou konnen moun sa demen si yo pral fòme fwaye ansanm avè l, e depi nan renmen an, donk, pou n kòmanse kreye sa yo rele yon amitye. Lefètke ou kreye amitye ansanm avèk mennaj ou, donk, amitye sa w kreye ansanm avèk li, li konn kiyès ki mennaj li, li konn ki yon ansanm de aktivite mennaj li ap regle, yon ansanm de choz mennaj li ap antreprann, ebyen, sa ap ede moun nan ofiyamezi avèk to de jalouzi an, donk, pou ke l kapab diminye. Nou ba w ansanm de konsèy sa yo. N ap gen pou ke nou pale lòt bagay toujou. Pou ke nou esplike w men kijan, men kijan pou kapab ede moun sa a. E nou konnen gen moun nan sans lan, nivo a si tèlman wo, nivo a si tèlman elve, donk li rive nan yon nivo sa yo rele jalou fou an. N ap gen pou n trete sa, donk pou ke sa kapab diminye, paske gen moun ki p ap kapab kontwole sa yo rele sistèm sa. N ap ede w pou ke nou esplike w, n ap di w men kijan pou kapab kontwole l, epi pou ke ou rive nòmalman pa fè yon seri aksyon. Paske gen de moun, li pa bezwen konnen yon seri de choz, nenpòt bagay moun vin di l, li asepte l. Donk, n ap gen pou ke nou pale de tèm sa, pou ke nou evite e tonbe nan yon seri de aksyon ke nou pa ta renmen fè, ou yon seri de choz nou pa ta renmen tonbe ladan yo, malerezman, pa rapò avèk mank de aplikasyon, mank, nou te kapab rele, sa yo rele mank de konpreyansyon, nou vin tonbe nan yon sistèm kote ke nou rive nenpòt bagay fè nou ezite, nenpòt bagay fè nou etone, nenpòt bagay fè nou pèdi konfyans. Ebyen, m ap gen pou ke nou pale ansanm avèk nou de ansanm de bagay sa yo, kòman pou ke nou evite, e m te kapab di, reyaji nan yon fason, reyaji pa rapò avèk yon ansanm de choz pou ke nou evite fè pou relasyon nou pa brize. Donk, jodi an, m pale nou de sa. Ti bagay sa yo, ofiyamezi m ap gen pou ke m pale avèk nou plis de bagay pou ke nou kapab gen sa yo rele yon relasyon ki fò. Sa m di nou an, jan m di nou an, ti ansanm de choz sa yo mwen pale ansanm avèk nou an, mete yo an pratik. Mete yo an pratik e si ou nan sitiyasyon konsa, m garanti w, al, si w poko fè travay sa, al fè l. Al fè l, e anplis w ap wè nan yon tan, donk w ap kòmanse wè e benefis ansanm de konsèy sa, w ap kòmanse wè travay w ap fè a. Donk, wè sa m di w lan? Donk, mwen pale avèk nou de sa yo, donk pou ke nou kapab konprann, m te kapab di sa se etap 1. M ap genyen pou m vin avè lòt bagay pou nou, aprè bagay sa yo, m pale ti bagay senp sa yo, pou ke nou kapab reyèlman genyen yon relasyon ki fòt, yon amitye ki vrèman k ap fè siksè. Donk, jodi an, mwen te kontan pou ke mwen te pote videyo sa pou nou, pou ke mwen esplike nou kòman nou kapab fè mennaj nou rive kite fè jalouzi. Donk, tout moun k ap gade videyo sa ki poko abòne a chanèl lan, se fè sa silvouplè, abòne a chanèl YouTube lan e anplis peze klòch lan. Donk, lè w peze klòch lan, nenpòt lè m lage yon videyo, w ap genyen notifikasyon k ap di w mwen lage yon videyo, donk pou ke ou kapab gen posiblite gade l nenpòt lè mwen lage videyo a. Donk, mèsi, mwen ban nou randevou nan yon lòt ti moman. Nan yon lòt ti moman, m ap gen pou ke mwen fè lòt videyo pou nou, pou ke nou kapab enjoy nou sou chanèl YouTube lan. Donk, mèsi a tout moun. Mèsi tout moun ki te pran san yo gade videyo a. E anplis, envite lòt moun abòne a chanèl YouTube lan. Donk, kòmante, donk, poze m kèlkelanswa kesyon. M ap tann tout kesyon yo. E si w ta renmen genyen yon konsèy de yon bagay, nan sans lan, mwen la, m ap la pou m fè videyo pou ke mwen esplike nou yon seri de choz, epi pou ke nou kapab vrèman fò nan ansanm de choz ke nou ap antreprann. Mèsi a tout moun. Donk, se te zanmi nou, Ismaël Désir.